lide m di m fè yon ti squat. Se pa yon bagay m te renmen fè avan, men kounye a m vin remake san squat la kò a manke fòm. E sa t fè se youn nan bagay m travay plis pou le moman. E youn nan bagay m vin renmen tou fè. E sa t fè jodi a m pote kèk ti egzèsis squat ki kapab ede nou, ou menm ki fanm, ou menm ki gason, travay janm ou pandan ke w lakay ou. W ap wè kòman n travay yo e pa bagay ki difisil, se bagay ki trè fasil, bagay ou kapab fè lakay ou. Nou pa bezwen coach, se jis motivasyon epi travay, se sa yo ki enpòtan. Avè sa w ap manje enpòtan tou. E gen bagay ou konnen ou pa dwe manje lè w bezwen pèdi gra, ou bezwen fè kò a bèl, ou gen bagay ou pa dwe manje, sitou bagay ki gen grès, bagay ki ka mete pil grès nan kò w, evite jan de bagay sa yo. Timoun nou p ap pale plis, nou kite w gad rès videyo a, epi pa bliye pataje l pou plis moun kapab wè videyo a, e pou n kapab ede plis moun. Tchaw!